Yo brother, man, I mean, I'm telling you, man, gon pakèt pale anpil ki toujou ap fèt nan relasyon, man, anpil defwa, man, m pa ka di la bagay sa yo, patnè, man. Ou wè sa, man? Tankou m di w, anpil fanm ayisyen, yo gen sa pou defo, laplipa ladan yo, paske gen kèk bon grenn fanm deyò a. Gen fanm ki konn sa k rele jere yon mari, gen sa ki konn sa k rele jere yon nèg yo renmen, yo bezwen posede nèg la, yo jere l byen. Men gen fanm, lè l wè w, l bezwen posede w, l ba w tout pawòl ki egziste. Ou konprann sa m di w lan? O papi, m ta renmen pou w ap viv avè m, pou w bò kote m, m ap santi m byen, san ou lavi m pa gen sans. Yo ba w tout powèm ki egziste. Men lè w fin vrèman chita nan kay a fanm nan pou w ap viv avè l, se lè sa w pral dekouvri tout vye defo l genyen. Yo brother, sèl bagay m ap di w, ou konn fanm ayisyèn kijan yo ye deja. Sa kòmanse nève m tonnè man. Poze w relax. Ah, m di w poze w Kalo. Ok. Brother, put some water on your wine, ok? Dead your chicken. Monchè, men genlè, pou sa w di a fè, put some water in my wine. Monchè, brother, sa w di a men genlè m pral pran yon ti wine met nan sistèm mwen. Men pa gen danje brother, wa rele m. Al degaje w. Mwen menm se yon ti wine m ap bwè la tou. E ok brother pa m man. M jete m baz mwen. Yon ti wine nan sistèm mwen. Misye gen rezon. Misye genlè konsa misye deal avèk stress li man. Ou wè, mwen met yon ti kleren nan sistèm ou, paske moun sa yo ap fè w fou man. Damn it. So m rele l m pa jwenn li. Sa fè setyèm fwa m rele l m pa jwenn li. Pral do officer a pou li. Li konnen pou l vin chache mwen, men m ap pede rele l li pa janm pick up telefòn li. Ban m rele l yon dènye fwa. Pase m konnen l wè apèl mwen. M pral nan office la pou li. Depi m jwenn li avèk yon lòt fanm se sa m bliye m ap fè. Ou pa ap rele telefòn ou? Oh, m pa wè sa non. M rele w 7 fwa, ou pa janm pick up telefòn ou. Ou konnen fò w te vin chache m nan studio a. Pa di m ou bliye. Lè fini talè, se pa nan travay ou ye w ap pede bwè a. Ou nan travay, w ap bwè kounye a. M rele w, ou pa pick up telefòn. Sa se, sa fè uityèm fwa m rele telefòn ou. Kisa w t ap fè nan ofis sa la? M pa konprann talè, se ofis sa se yon ofis oubyen se yon otèl li ye? Kisa w wè m ap fè cheri? E pa travay w wè m ap travay? Wi, men w ap bwè. Cheri se twòp stress mwen jwenn nan kay la ki fè m oblije mete yon ti wine nan sistèm mwen. Ou konprann sa m di w lan, twòp stress. Paske lately, w ap maltrete m nan kay la, m pa konprann jan w ap trete m byen menm nan kay la. Okòmansman e pa konsa bagay lan te ye. Se sa k fè m ap bwè ti wine sa pou m mete yon ti relax nan tèt mwen, pou m relax un peu. Stress m ap ba ou ki fè w ap reyaji konsa, pa vre? Pa gen pwoblèm. Ret nan travay ou a, bwè wine ou, kòm ou deja mete wine nan sistèm ou, mete l mwen menm m ale.